Donk pa met nan tèt ou, a, mwen menm, m gen chèf, m gen lajan. W a vann tout sa w genyen, w a redwi a po bouda w, paske w pa anba pwoteksyon. An, ou konn nèg Pòtoprens, ou konn nèg nan Panyòl, ou konn nèg Wanament, ou konn nèg Ochili, ou konn nèg Lenbe, ou konn nèg Limonad. W ap mache fè rim adwat agoch, apre pou w ap di moun nan bouchi santi, al manje kaka, pou w ap di moun nan malkadi, epi manman w menm mete w dèyè do l, grann ou menm pase w dèyè do l, kounye a pou l ap jwe moun pou ou, ou pa anba pwoteksyon an, yo p ap manyen w, men gen de priyè y ap fè nan kò w, ou tounen yon granmoun avan lè w. Sa fè kon se de jenn medam nan lari a, lè m wè yo, sa fè m mal. Yo pi grann, yo sanble grann pase grann yo. Yo ankò jèn, men yo sanble granmoun, y ale. Kò yo delala. Yo pa anba pwoteksyon. Ou pa ka ap di m ke w ap fè nenpòt bagay, epi w anba pwoteksyon. Ou fin manke moun dega byen manke, ou prè pou rale manchèt, ou prè pou goumen pou goumen ak moun, lè vini pou di m konsa ke ou m pral legliz, m pral nan jèn, m ap li sòm 51. Radòt! Y ap taye w! Wa wè moun fè kòmès, wa wè moun ap vann, wa wè moun ap pwogrese, men ou p ap janm pwogrese ou menm. Poutèt kisa? Ou gon gichon k tonbe sou ou, ou gon pongongon k tonbe sou ou, ou pa anba pwoteksyon an. Moun nan goumen redi fè kay li, ou pase men w, ou pran kay la, paske w se pastè, ou gen lajan, w al pran avoka, w al pase kabinè avoka. Men lè yo ba w kout, lè yo ba w batri, lè yo voye yon mò ekspedisyon sou ou, lè w gon tèt fè mal tout jounen, lè w fè aksidan w pa wè. Gen anpil moun ki avèg, e pa avèg yo avèg vre non. Yo pa anba pwoteksyon, malè rive yo. M pa vle pèsonn ap vin di m se fè yo fè m sa. Non! Pa kesyon de se fè yo fè. Ou anba malediksyon, ou pa anba pwoteksyon. Ou fin pran mari moun nan nan men l, w ap mache manke l dega. Ou fin vòlè afè moun nan, ou pran sa pou abitid, mache vòlò. Manman w ap defann ou, papa w ap defann ou, ou mete w an bandi. 3 zè di maten w nan lari, 2 zè di maten w ap vòlè afè moun. Y ap tèktèk ou. E si manman w kanpe, y ap taye manman w. Papa w kanpe, y ap taye l. Paske se ou yo bezwen pran. Ou pa anba pwoteksyon. Pwoteksyon li pa pou tout moun. Non. Non. Pwoteksyon pa pou tout moun. Se pa tout moun ki pwoteje. An, m fin fè yon bagay, m pral di manman m sa, manman m, manman w menm, m pral mache joure medam yo pou ou, m pral mache fè eskandal avèk moun pou ou, m pral kot pastè a, y a priye pou mwen, y a li sòm 51 sou tèt mwen, y a frape bib sou tèt mwen, radòt! Ou pa anba pwoteksyon. M jwenn anpil dosye, m jwenn anpil ka gen moun ki fè bagay grav. Apre yo vin kote Bab, monchè m rekonèt depi lontan, se deja ban m temwayaj. Mwen wè moun nan antò. E si jeni an di m pa travay, m p ap travay. Gen fanm ki konprann ak ti koko k nan fann janm yo, yo kache lajistis. W ap kache lajistis terès. Men jistis dèyè mòn nan pa genyen. E nan tribinal pa nou an nou pa jwe ak moun. M pa vle konn sa w te ye a. Nou pa nan griyen dan. Ou antò w ap frape. Zafè yo toujou montre nou, mesye lè ho gade lè jidisyè. W ap ri ak tout moun, w ap manje ak moun, pale ak moun, salye tout moun, men kenbe kiyè w kout. Moun nan pèdi wòl li, li pèdi je kwazan Dye l, li monte sou mal, l ap jwenn sa l bezwen an. E l ap byen jwenn li. Ou p ap manyen l. Men gen priyè minwi, gen priyè midi 6 zè di maten, gen priyè midi, gen priyè 3 zè, gen priyè 6 zè di swa. An ou fin fè nenpòt nenpòt bagay, m pral nan jèn, manman li ap priye pou mwen. Ou gen pèsekisyon. Non! Ou pa anba pwoteksyon. De nos jours kisa m remake anpil pastè, medam nèg yo pran bon plèzi, se mache kouche fidèl, mache kay bòkò pou legliz yo gen anpil moun, aprè y ap vin li sòm 51. Radòt! Anpil advantis, medam yo nan tout gagòt yo, yo nan mari moun adwat agòch, Y ap jete timoun adwat agòch. Yo malelve pi mal pase kochon k lage nan pak. Epi lè w jwenn yo, y ap vin preche w le saba. Radòt! Ou pa anba pwoteksyon. Men lè m wè yo, se ri m ri yo. E trè pwochènman, le doyen Robert Etienne pral fè yon toune nan tout legliz yo nan Wanament. Apati de mwa jen, chak dimanch nan yon legliz. Pou nou pote yon konklizyon. Paske gen anpil moun ki konprann pase yon legliz, bay gwo ofrann, nan makèt ou pa jwe ak moun, nan biznis ou pa jwe ak moun. Kouman w vle w direktè yon lekòl, se pastè w ye, fidèl la nan legliz la, piti pa gen kòb pou, papa pa gen kòb pou l pou peye lekòl la, li ba w kòb, li ba w lajan lamwason an, li ba w lajan dim, lajan pou tèl bagay, lajan pou pase oditoryòm, lajan pou ede moun. Premye moun ou vle tounen, pitit sè a, pitit frè a. Lè w ap di mwen ou anba pwoteksyon, radòt! Ou pa okenn anba pwoteksyon. Ha! Maladi maten an. Ou pa anba pwoteksyon. Ou nan mache ou vann pi chè. Dènyèman gon frè k vin kote m. Li bezwen achte yon bagay, m di l, al nan tèl, desann pi ba tèl kolèj nan Wanament. Nou al nan pastè Goumbiza, al achte nan men l. Lè frè a rive, pri madan pastè a bay. E pa menm pri sa yo moun anba yo bay menm. Paske radòt. Mete wòb nwa e blan sou chak mèkredi. Mache nan lari tankou zonbi ki lage nan savann. Tankou zonbi k ap sakle, k ap sakle pistach. K ap rale pistach. W abiye an nwa e blan. W a di se kèk fanfa k ap tann yon mò. Lè yon bib nan men w, radòt! Ou pa anba pwoteksyon. Ou mèt chante nan 50 gwoup, nan 5 gwoup, nan 10 gwoup, radòt! Ou pa anba pwoteksyon. Mache manke moun dega, ou pa anba pwoteksyon. Lajan sòl moun nan rive, ou kenbe l nan men w pa peye l, radòt! E lè yo pran w y ap taye w. E sa ki pi bèl la, lè yo voye y ap taye moun sa yo, w ap tann yo nan pli ta. Lè antèman an pase aprè pou kraze legliz la, pou di nonm sa o syèl, epi nonm nan ap tann chaplèt li pou l al pran. Radòt! Ou pa anba pwoteksyon. Kouman w vle ou se pastè, ou se predikatè, ou se dyak, ou antre nan CQR, ou antre nan mafya. Epi ou ye pastè w ye. Radòt! Ou pa anba pwoteksyon. Wi, ou mèt fache. Wi, ou mèt boude. Ou mèt gonfle. W a koupe m kout je. Men m pa konn mande w. W a pale anpil, kite mele m. Ou mèt voye pye, men fò m di w verite a. Paske lè tande n ap bay santans lan, nou frape klòch la fò, pow! Sou tab la. Bèf. Yo fè w tounen bèf. Yo fè w tounen yon bèl manman bourik. Yo fè w tounen yon gwo manman poul. Yo fè w tounen yon bèl manman kabrit. W ap bay lèt tout jounen. A, m se gran pwelon. Men di m ap taye w. Gen pwelon, gen dife pou pwelon an. Y ap pase w nan moulen an, w ap mande si pa gen ankò. Non, pwoteksyon pa pou tout moun. Non. Jounen ki sou anndan legliz yo. Pastè yo tèlman konnen sa fè ki mal. Gwòs medam yo fè yo marye ak lòt nèg tou ansent. Epi a moun pale. Le doyen Robert Etienne. Wi m ap di la viv vwa. A pati de mwa de jen, chak dimanch, m ap nan yon legliz. Chak dimanch, m ap nan yon legliz, m ap mennen yon ankèt. Chak dimanch. E m prale bonè. Gen moun k ap di e legliz katolik yo pou sa m pa al ladan l. Nan toune sa, ki misyon dwayen an? Nan toune sa ke m pral fè a, tankou dimanch demen an, m prale nan legliz batis, 6 zè pou midi. M pral nan tout sèvis yo nèt. M ap pran nan 6 pou 8, 8 pou 10 lekòl di dimanch m ap swiv, 10 pou 12 nan gran sèvis m ap swiv. Apre sa, dezyèm dimanch, m pral nan legliz de Dye. Apre sa, m gen m al nan tabènak, kote medam yo t ap goumen pou pastè a. Apre sa, m gen pou m ale nan lafwa apostolik. M gen pou m ale nan Ame di Kris. M gen pou m al nan plizyè legliz. Sa pral dire egzakteman, m ap fè le mwa jen, jiyè, out, e l ap fini an septanm. Pou ki rezon toune sa menm? Toune sa a, Se paske nou santi nou about avèk anpil pastè k ap tonbe mal. Anpil dam misyonè k ap tonbe mal anndan legliz yo, nou bezwen konnen kisa k ap pase. E aktyèlman n ap gade, gen de predikatè nan legliz yo k ap chache pran koulèv la pou yo gen lajan. Y ap gwòs fidèl yo, fidèl y ap fè fidèl yo marye ak lòt nèg tou ansent. E le doyen Robert Etienne resevwa lòd de la part de la Cour de cassation mystique pou nou mennen ankèt, pou nou konnen kouman n ap trete dosye sa yo. Ou pa ka di m konsa w se pastè, w ap jwe bolèt nan kachèt. M gen pou m al Dosmon. M gen pou m al nan plizyè legliz. M pa pral pale, m pa pral di anyen. M p ap menm kanpe menm lè m mande pou vizitè. M t ale nan EDVA deja. M fè 2 vizit nan EDVA. Èske w konprann? M ale, m gen kounye a m gen m ale nan lòt legliz ankò. Paske gen twòp legliz. Si gen tout legliz sa yo, poukisa pa ka gen pa ka gen anpil sekirite, pa ka gen anpil pwoteksyon? Donk, dans le monde mystique, pwoteksyon an, li pa pou tout moun. Ou mèt fache, ou mèt bougonnen, ou mèt babye, pwoteksyon an pa pou tout moun. Mache sou 13 pou pa pile 14, paske an mwa dout, M ap bay dat la menm, an mwa dout, di 10 pou 31 out, nou pral fè reyinyon tout lè ho grade mistik pou nou pòte anpil solisyon pou nou sa k ap pase. Donk, m priye nou an gras, mache sou 13 pou n pa pile 14, si se pa sa, n ap frape. La dan le mond mistik, pa gen zanmi, Pa gen moun pa. Sa w fè, se li w wè. E nan moman ke le doyen Robert Etienne pral nan vizit, li pral nan toune nan legliz evanjelik yo, pastè yo, m p ap di w nan ki legliz, m p ap di w ki lè m ap parèt. M p ap di w. E pa met nan tèt ou, lè m al nan legliz ou va di m sou ki chèz pou m chita. M ap vin avan w. M ap vin avan w nan legliz la. Paske fòk misyon m akonpli. Mèsi bokou. Babay.